Nou ansanm avèk lejand lan, Larose. Larose, kòman w ye? Bon, m toujou di ke sa va, men m ap goumen ak Satan. Ou janm wè ou anfòm nan w ap goumen ak Satan? Oh wi, Satan se sou latè, se lèzòm. Sa vle di ke moun ki mechan se Satan, moun ki renmen moun se pitit Bondye. Se konsa m wè l. Depi w ap fè frè w mal, ou se Satan, depi w renmen frè w, ou se pitit Bondye. Kòm jodi a se nan Tonmtonm Ova ke nou ye, e ou se atis ki t ap pèfòme nan aktivite sa, kisa aktivite sa vle di pou ou? Bon, li mennen yon pakèt bagay paske lè w wè Ayisyen ap kreye, e nou bezwen kreyativite sa yo nòmalman paske yon pèp pa ka ap viv san kreyasyon. E l pa ka, si l gen kreyasyon fò l vann li. Sa lemonn ka vin achte l nan men l. McDonald ou pa janm konnen ka vin mande l achte l. Men se nou k pou pouse l voye l monte. Chak fwa nou tiye yon frè nou, nou tiye 1 milyon frè. E chak fwa nou ede yon frè monte, nou sove 1 milyon moun ki pral imite sa ke l fè a oubyen kreye yon lòt bagay tou pou l vin avèk li. Nou nan yon chemen desizif. Fò nou chanje fason nou panse, pou nou panse an pli gran. Sa k fèt aswè la, Ayisyen, yo pwouve ke Ayisyen pwouve ke yo ka swiv, yo ka swiv bagay ki bon. Mwen felisite tout Ayisyen ki te la yo. Sa k pa t vini yo, m regrèt ke yo pa t vini paske se te yon bèl bagay. Donk, ki konsèy ou gen pou moun ki pa t gen chans vini a, apa ke yo regrèt? Bon, an efè, yo pa konn sa l ye, men yo konnen depi m yon kote, depi m vin yon kote ke se kè, tèt frèt li ye, se bon bagay. Wè m sèlman, m ap fè kè nou kontan, san m pa chante sèlman. M pa menm bezwen chante, depi nou wè m fò kè nou kontan. E chak fwa ke m wè nou, mwen pèdi 10 an nan laj mwen. E sa yo se lanmou. Lanmou pa gen pri, pa gen anyen k ka achte lanmou. Ou pale de lanmou e gen nouvèl ki fè konnen ke ou gen 26 pitit. 27. Oh, 27? Èske Larose ap gen lòt pitit toujou? Bon, se pa mwen, se Bondye ki ban mwen yo, paske e pa tout moun non gen chans fè pitit. Lè Bondye ba w yon bagay, ou pa ka tiye l. Ou pa ka jete l paske nou sot wè talè a pitit fi m t ap siye figi m sou sèn nan pandan m te siye. Se li ki monte a sèvyèt li li siye figi m. Cela veut dire que tout sa yo se paske yon moun ki pa fè pitit, ki pa gen pitit, ou manke moso nan kò w. E si m te gen plis pitit toujou m t ap kontan. Kòm m p ap fè ankò, m pa kwè m ap fè ankò. Men m renmen tout pitit mwen, e mwen renmen tout moun plis pitit mwen, mwen renmen tout sa Bondye kreye m renmen yo. Nan kesyon kreye, lè w tande tonmtonm, ki premye ki monte, premye mo ki monte nan tèt ou? Paske depi m piti m ap tande tonmtonm. Premye fwa m manje yon tonmtonm, li manke toufe paske yo di se vale m vale l, m al vale l twò vit epi, men gon jan pou manje tonmtonm nan. Trankil, avèk dousè, paske li dous. Se yon bagay k ap file desann. Men si w fè l, w ale twò vit, li ka bloke kè w tou. Fò w rilaks lè w ap manje tonmtonm. Men paske li, avèk kalalou a, l ap file nan gòj ou frip. E w sot pèfòme, èske w satisfè de pèfòmans lan, de reyaksyon piblik la? Wi, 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 wi. Mwen m fè djòb pa m nan. Mwen enjoy pandan m ap chante a, ou ka wè sa. Mwen feel li. Ni moun ki te la yo, m renmen ak reyaksyon yo, yo te, ou konnen, pèp ayisyen yon pèp ki timid, li anbake, se toujou a la dènyè minit, lè bagay la prale, lè sa li vle choz, men kanmenm se te yon bagay ekstraòdinè, tout moun ki te la yo, mwen satisfè de yo menm. E ki pwojè Larose genyen ke l ap travay sou li? Bon, an efè, m gen anpil pwojè, men akoz de jan Ayiti ye a, m poko kapab fè sa m ta renmen an. Paske lè peyi w malad, se manman w ki malad. Lè peyi w malad, se tout zantray ou ki ap rache. E m voye mesaj sa bay moun ki ap kraze Ayiti yo, ki ap fè Ayiti ase de mal, ki soti pou yo detwi pèp ayisyen. M voye mesaj sa pou nou. Li sifi sa nou fè a. Nou fè mal yo deja. Kounye a, ann pase pa le byen. Le mal est déjà fait. Maintenant, il faut passer par le bien. Je pense que c'est le message important. Dènye kesyon. Isit Ozetazini, gon kesyon imigrasyon e sitou moun ki te vini nan pwogram Biden yo. Ki konsèy ke ou gen pou moun sa yo? Bon, sa se yon pawòl ki long li ye, men m ap reponn li yon fason. Jodi a, yo ka voye Biden ale. Yon tan ka rive yo di nou, y ap mande nou tout al lakay nou. E y ap fin pran peyi nou an, nou p ap ka antre ladan l, yo pral lage nou nan raje tout kote, degaje, degaje, demiligèt nou. Egal, si nou pa met tèt ansanm, Si nou pran sa pou jwèt, yo vòlè anpil peyi konsa, pèp ki pa, de movè dirijan ki pa konn valè peyi yo, yo vann ni pou lajan, pou bannann, pou patat, pou vyann, epi yo vin pèdi peyi yo. Lè yon pèp pèdi peyi w, e kòmsi w pèdi manman w, w pèdi papa w, w pap janm jwenn li ankò. Jodi a yo ka voye moun Biden yo ale. E m te di l sa fè plis de 15 an. M di nou, ou konn wè pèp ayisyen y ap bay gaz ann Ayiti, y ap devore yo ann Ayiti. Nou menm nan dyaspora, nou manke sipò, nou manke montre sipò nou. Nou manke montre ke Ayiti a e pou nou li ye. Nou just bay vag, nou Etazini, nou bay vag. Men le jou blan ap mande, li voye Biden ale, men le jou blan pral di nou bon, li pa vle Ayisyen nan peyi m nan ankò, lè sa a, pral gen dlo nan je, pral gen rèl. E lè l voye w ale a, ni kay ou te posede, ni bèl vwati, tout ap rete, l ap pran tout. Se byen tris ke nou nan sitiyasyon an. E mwen di w mèsi Larose. Ankò yn fwa, nan lide pou n met tèt nou ansanm, n ap fini avèk pwovèb sa ki di yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ya, mèsi. Mèsi. Se te yon plezi. Se toujou yon plezi pou mwen.